Nou ouvè Google Colab la paske nou panse ke li enpòtan pou lè w ap aprann pou pwograme, se pa sèlman gade yon moun k ap pwograme. Ou menm tou fò w pwograme, fò w ap ekri kòd la tou pou w ka pi abitye avè l. Ok. Premye bagay nou pral pale de li se yon konstan. Konstan se yon valè ki fiks, tankou yon chif, oubyen yon string, oubyen yon lèt. Paske li pa ka chanje. E menm jan nan matematik, si nou di print, print lan nou konnen nan Python ki vle di ke l ap print sa ou mete anndan l lan nan konsòl la. Si nou mete print 1, 2, 3, l ap konekte la, lè l fin konekte, l ap print 123 pou nou. Si w mete print jan n ap gade l la nan PowerPoint lan, l ap print li pou nou. An menm tan tou, ou ka print non sèlman yon chif oubyen yon nonb, ou ka print tou yon string. Men pa bliye lè w ap print yon string, fò w mete gimè. Fò w toujou mete gimè lè se yon string w ap print. Ban m zoom sa pou nou ka wè pi byen sa m ap fè a. Sa vle di la, kounye a la, m pral mete yon string, m oblije mete gimè a. E si m pa ta mete gimè a, sa k ap pase? M run li ankò la, l ap di m gon error. Sa vle di, lè se yon string, ou sipoze mete gimè a. Ok, sa vle di yon konstan, li kapab yon string, li kapab yon string, li kapab yon nonb. Jan m te di l nan videyo k pase devan yo, nan videyo nou te fè anvan, m pa sonje ki videyo, petèt dezyèm oubyen twazyèm videyo a, nou te pale de kèk mo ki rezève. Sa vle di ou pa ka itilize mo sa yo tankou varyab. Yon varyab se yon kote nan memwa òdinatè a, nan memwa RAM òdinatè a, ou di konsa ou pral mete yon data, ou pral mete yon enfòmasyon anndan valè sa. Pa egzanp, x, si m di x egal 12.2, x se varyab la. Poukisa yo rele l varyab? Se paske li ka chanje. E ladan l, nan varyab sa ki rele x, m mete, m sere 12 ladan. Se kòmsi m di òdinatè a, ban m yon ti plas. Epi ti plas sa rele l x. Epi ti plas sa la ki rele x la, sere valè 12 anndan l. Sa vle di, pi devan nan pwogram mwen an la, si m rele x, l ap print valè sa. Men, poukisa yo rele x se yon varyab? Se paske ou ka chanje valè li apre. An nou gade yon egzanp ki senp. Tankou x la, li te 12. Si kounye a m di menm x sa, m ap fè l egal 100. Pi devan lè m print x ankò, l ap ban m 100. Se rezon sa ki fè yo di x se yon varyab. Sa vle di valè l ka chanje. Depi w chanje valè l, li tou efase. 12 sa la ki te la anvan, li tou efase l. Paske pi devan la, m ba li valè ki 100. Sa vle di l tou efase 12 sa ki te la deja. Ki règ pou nou ekri yon varyab nan Python? Ou pa ka ekri, ou pa ka rele varyab la nenpòt jan w vle. Fò yon varyab li sipoze kòmanse avèk yon lèt oubyen yon underscore. Tankou x, li se yon bon varyab. Underscore x se yon bon varyab tou. Tankou m pa ka di 2x. Y ap di m gon erè. Si m di 2x egal 0, y ap di m gon erè la. Invalid syntax. E m pa ka kòmanse l pa yon sin tou. Sa vle di m ka sèlman kòmanse l pa yon lèt oubyen yon underscore. Epi varyab la tou, li case sensitive. Case sensitive la, kisa l vle di? Tankou si m gon varyab m rele l x, minuscule x, epi m di 20. M di varyab sa li egal 20. Lè pi devan m print x, l ap ban m 20. Men si m gon varyab ki rele gran X, epi m rele l 21, pi devan, lè m print, ann eseye print tou de pou nou wè. Si m print x, epi vigil m print gran X, w ap wè ke yo diferan. W ap wè ke x sa la, se li menm ki print la, epi gwo X la, 21, se li menm ki print la. Sa vle di yo diferan. Sa vle di lè w ap ekri varyab ou yo, fò w sonje èske se majiskil oubyen miniskil ou te ekri yo. Paske li sensitiv pa rapò a non an. Sa vle di se kòmsi la ou gen de varyab ki diferan. Byen ke se x yo, tou de se x, men gen youn ki miniskil, gen youn ki majiskil. Sa vle di lè w print yo, li diferan. Ok, ki, ou ka rele varyab ou jan w vle. Nou pa gen pwoblèm ak sa. Men, gen bon abitid ke pwogramè itilize lè y ap rele varyab la. Paske nou vle varyab la pou l tankou yon bagay k ap ede nou sonje kisa nou sere anndan varyab sa. Sa vle di, le pli souvan nou p ap kouri rele varyab la x oubyen a oubyen b oubyen z. N ap ba l yon non ke nou ap ka sonje. Pa egzanp, si nou gen 3, an nou fè yon gade PowerPoint lan la, si nou gen, si la nou genyen 3 varyab. Ou ka wè, nou ba w kèk non ki konplike, men nou pa twò konprann kisa kòd sa ap fè. Paske nou just wè yon valè, yon valè nonb la, nou pa twò konprann kisa kòd la ap fè. Donk, li pa twò bon. E si nou rele l kounye a nou di, ok, A se 35, B se 12, epi C se A miltipliye pa B. Li plizoumwen, fwa sa nou ka li l omwen, men li toujou pa bon. Pi bon fason pou ou rele yon varyab, se pou ba li yon non ki trè eksplisit. Kounye a la ou konnen, lè 35 lan la, li se konbyen tan ou fè ap travay. Epi rate la la, se konbyen lajan yo ba ou pou chak èdtan. Epi lè sa pay la, se konbyen tan ou fè ap travay miltipliye pa lajan yo ba ou pou chak èdtan. Lè sa, m konnen lè m gade pwogram sa la, m konnen kisa moun nan ap eseye fè. Lè sa m ka konprann pwogram nan byen rapid.